Mezanmi, ankò yon fwa, silvouplè, paran yo, m egzòte nou, moun k ap fè pitit ki ba yo pot non Labib, silvouplè, fè yon ti etid biblik avè yo kanmenm pou yo ka konnen enpòtans non ba yo pote a, se yon non sakre. Li pa posib pou Daniel se gwo machann bòz, mezanmi. Hein? Pou David ap tann poud pou moun nan Kafou, sa sa vle di? Abraham sa m konnen an pou Abraham ap vire a boul 9 milimèt nan figi lapolis, hein? Pou Pyè se gwo djidje rabòday, non mezanmi l pa bon. Pou Samson m konnen an lage nan fè krèk kòk grate de bò tèt li, se pa posib. Pou Jòb lage nan fè masisi, fè yo konnen enpòtans non an silvouplè. Li pa posib pou Natan ap leve mò nan simityè, Natan son pwofèt li te ye mezanmi, hein? Pou Estè, pou Ruth, pou Naomi lage nan ti Santorini mate dèyè, pou Sara nan jete pitit, Magdala nan fè zonyon, hein? Sa se abominasyon. Kanta pou Joseph yo menm sa yo pa bon pouri menm menm nèt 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 nèt. Bon zòn ki pote Village de Dieu, Cité de l'Éternel yo bon sa yo pouri nèt mezanmi etid etid etid.